Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou wè cheve mwen? M fèk leve la pitit. Mwen fèk leve la, m an vakans so m gen kont tan m pou m dòmi. Kont tan m pou m ka al blende. Anyways, mwen Canada la guys. Kòm nou te wè nan lòt vlog la, m te antre Canada. So, ya ban m pase yon ti gloss nan bouch mwen guys. Nou konnen m pa renmen lè bouch mwen sèk la mwen menm. M pa ka deal avè l. Yes guys, so mwen Canada, right? M leve Canada jodi an la. Talè m pral fè cheve a la, wi. Cheve a, m pa konnen non, m pa konn kòman cheve a sanble la. It's looking rough, a little rough. Yeah guys, so m kwè m pral sòti, fò m al fè groceries, fò m al achte kèk bagay pou m ka fè manje. Nou konnen kay boyfriend mwen mwen ye, so m pa ka tankou prensès mwen ye Boston an, m ap leve, m p ap fè anyen an. Fò m fè manje. Fò m fè manje bay nèg an m manje. M tande moun y ap vin di konsa, oh, fò m ret anndan pou m pa sòti. E vre. E vre. Si ou wè yo bare m tou, y ap fout mwen yon fine 1000 dola nan dèyè m. M ap sòti, but m ap veye tou. Ban m mete nou la. Pou m pale avè nou. M fè yon ti pale. And then tan sa m ap fè cheve a tou. Cause m pa pral mete, si nou tande machin, guys, se bò lari a m ye. Talè m ap montre nou. M pa pral flat iron cheve a non, m ap jis pase yon ti peny ladan. Guys, m jwenn ti peny kokorat sa nan tiwa mennaj mwen. Mwen pa renmen peny sa yo mwen menm. M pa konn sa k te pran m pa t vini avèk bagay mwen non. M gen bwòs mwen wi, m gen demelwa m and everything wi. Paske m konnen l te gen bon peny la. Gon lè l te gen bagay sa yo la, m pa konn sa l fè avè yo. Si e nan bote li jete yo, I don't know. M jwenn sa la. Li pa menm ka demele cheve a menm. Yup. Gade gon legliz tou prè a la. Legliz ayisyen. Konn Montréal plen ayisyen. Avan, boyfriend mwen te rete Ottawa. Nan talè m pral fè yon outfit of the day. M ap montre nou PJ mwen. Montre nou pijama mwen. Pijama mwen is from Bank. M achte l nan Victoria's Secret. It's a shirt. And this is the pants. Guys, si m sòti a, m ap mennen nou ansanm avè m, ok? M pa pral lwen non, bò lari a m prale pou m montre nou. Guys, m pral nan mache la. Rele mache Diaz. Sa se yon mache Spanish, wi. Li gade. Boyfriend mwen te di m sa, wi. Boyfriend mwen al travay, guys. Guys, mwen back. Yon ti kwen ki kwen prefere m. Pa gen YouTuber, lè yo rive yon kote pou yo pa chèche yon ti kwen ki gen plis ekleraj pou yo fè videyo. So, sa e ti kwen pa m nan. M deja bliye limyè m nan, guys. Ki YouTuber k ap mache, k ap travel? Ki YouTuber nou konnen k ap mache, k ap bliye limyè yo? Unbelievable. Unbelievable. Mwen renmen ti linèt sa anpil, wi, kòm nou ka wè. M pa renmen achte chè menm. Ok, so, mwen soti nan grocery store lan. M pa t achte anyen vrèman. M ap montre nou sa m achte. And then m t ale nan Dollarama. Yeah. Dollarama, li tankou Dollar Tree Etazini. M t ale nan grocery store lan, e sa sèlman m t achte. Yon chips avèk pears. M achte pwa. Se pa pwa yo konn bouyi a, non. Sa m vle di. And then, lè m t ale nan Dollarama, mwen plis achte bagay bathroom, paske bathroom boyfriend mwen, tèt anba. Nou konnen gason, gason pa kè pou bagay sa. Gason pa kè pou bathroom. Wè boyfriend mwen, l ap clean tout kote. Li clean bathroom nan, but li pa kòmsi, like, update bathroom nan. Li pa achte carpet new, li pa achte new carpet, li pa achte dekorasyon, nothing. So, m achte sa. Pou m ka mete bagay. M achte yon pakèt bagay. M achte kapèt. M achte ti organizer sa. M achte sa. Ah, m achte yon pakèt bagay. M p ap fin montre nou tout sa m achte yo, but pifò bagay m achte nan Dollarama, se bagay bathroom yo ye. Boyfriend mwen al travay. L ap vini a 6 è. E mwen k an vakans, wi, boyfriend mwen pa an vakans. Vakans li ap kòmanse, vakans li ap kòmanse le 26, e se lè sa nou prale nan bon vakans, ok? So, e mwen k an vakans sa, e mwen k vin pase vakans ansanm avè l. Guys, n a wè talè, ok? M pa konn sa m pral fè la kounya. Yon videyo pou mwen edit pou nou. M kwè m pral fè sa. M kòmanse l maten an, but m pral fin, m pral kontinye l. And then, pou m tann boyfriend mwen, pou m fè lè pou m tann boyfriend mwen. Alright guys, nou p ap wè boyfriend mwen nan videyo m yo guys. I don't know, dèfwa m ka mete l. Hello guys, mwen fèk leve la, m sot pran ti nap. M te sòti maten an. So kounya la li, kounya li fè 2 zè 9. 2 zè 9. So, m pral fè manje la kounya. M pa konn si ekleraj la ap twò bon, paske pa tèlman gen limyè. Limyè ki la yo pa tèlman bright. Fò n reziyen nou avèk ekleraj sa, paske mwen bliye light mwen. Kòm m te di nou deja. So, m pral fè yon ti manje la. Maten an m te leve, mwen te jis pa t vlog, but m te leve, mwen te mennen mennaj mwen nan stasyon pou l t al pran tren, pou l al travay. Li gen machin li, but, ou konnen downtown pa gen parking kote l travay la. Espesyalman kote l travay la, pa gen parking, so li pa ka al a machin li, li oblije kite machin li nan parking nan la. Ou konnen tankou lè ou pral lavil, Pòtoprens, pa vrèman gen parking, ou annik pran kamyonèt ou fini. Lè m t ap tounen an, m te tou achte kèk bagay pou m fè manje. Nan kouri, guys. Achte, m ap achte bagay nan kouri. M gon pakèt bagay mwen bliye. Mwen pral mete yo nan plas yo la, n ap wè tout sa m achte. M te bezwen pwason woz. M pa jwenn pwason woz lan nan place mwen t ale an. So, e lè mennaj mwen off, li pral mennen m achte, you know, plis bagay. But, yeah, jodi a m te jis achte kèk ti bagay paske pita l ap vini ta. Fò m fè manje kite pou li, and then fò m fè manje pa m tou. M ap fè de manje, guys. M pral fè mori pou mwen, manyòk, manyòk, and then m ap fè diri kole pou li avèk pwason. Mwen swete nou ap enjoy ti vlog sa. Jodi a fè twazyèm jou m Kanada. And I'm happy. Finalman avèk mennaj mwen. Mwen kontan. M vrèman kontan. N ap pase tan ansanm, you know. Nou pral an vakans. 2 semèn sa, se pi bèl 2 semèn nan vi m. 'Cause I get to spend it with my boyfriend, right? My best friend. My best friend. I love him so much. Mwen ap tou fè epis, guys. So, m ap tou mete bay epis yo deyò. Dlo gaz. Mwen ak mennaj mwen gen menm pwoblèm, guys. Nou toujou gen pwoblèm gaz. M tèlman p ap manje. M achte diri, paske m pa si si gen diri la. Pou mwen, m achte quinoa. Nou konnen m pa manje diri a tèlman, guys. Nou konnen m p ap bliye epina. M anemi, m toujou epina. M pa janm p ap manje epina non, guys. Sa yon ti fritay kabrit m t achte yè swa bò kay boyfriend mwen. Pa mal ditou. Bannann nan te byen bon, byen mou. M pral chofe l la pou m manje pandan m ap fè manje a. M pral fè epis la kounye a. Gen tout bagay yo la. Gen lay, pwawo, piman dous, piman pike, tomat. Rezon ki fè m mete tout magi sa nan epis lan, Se paske lè m ap fè manje, since epis lan gentan gen yon pakèt gou, m pa bezwen pede met magi, ap pede met magi nan manje a. M panse paske magi a melanje avèk tout bagay natirèl sa yo. Ou konn magi bay maladi? Maybe li p ap fè twòp efè sou ou. Lè w mete plis nan epis la ke w mete nan manje a. Guys, men sa jounen l ap fè lapli, gade. Jounen. M al chache mennaj mwen, guys, and then nou pral nan Walmart lan. Li still ap fè lapli, wi. Nou pral nan Walmart lan, nou pral chache yon AC, mezanmi, because chalè sa twòp pou nou anndan. Seafood. Mwen vin achte seafood, guys. Ok guys, nou sot achte vyann, nou sot al fè makèt, paske nou pa t gen makèt anndan, nou pa t gen anyen ditou. So, kounya la nou pral antre lakay, nou t achte manje. Nou achte seafood, e pa manje non. Men pita nou pral nan movies. Yep, se konsa la m ap pase jounen m la Canada. M tou pè wi guys, paske m pa vle moun yo vin lakay la oubyen voye ajan la, ajan lakay la. Epi tou pou yo wè m nan lari. Kiyès k pral ret anndan pou moun sa yo? M pa gen kowona mwen menm. Y ap vin di m ret anndan. Jessica k ta pral ret anndan? Anyways guys, n a wè talè. Hello guys, mwen back. So kounya mwen menm avèk B prale nan movie. So m ap eseye mete yon lashes nan si mwen la. M pa kapab, li pa ka kole. I don't know why li pa ka kole. Non, talè a machin nan t ap shake, gèlè poutèt sa li pa t ka kole. So yeah, mwen avèk B pral gade yon movie la. L ale nan liquor store al achte yon drink. So, yeah. Guys, si nou wè nou pa wè mennaj mwen, paske mennaj mwen pa renmen bagay kamera, pa renmen bagay YouTube sa, ok? So, nou p ap vrèman wè mennaj mwen. But, si nou gen m sou TikTok, nou gen m sou Tonight. Yeah, but we have ice cream at home. M pa bezwen ice cream. Cocoa Puff. No, Mr. Puff. Babe, I said Cocoa Puff. It's Mr. Puff. It's so good. That's so cute, babe. Outfit of the day. Hello guys. M pral ranje cheve, m pral ranje cheve m lan. M ap fè manje, m ap swe, m ap swe m sèch. So, m fin ranje cheve m lan, m mete l an bò kounya. Li te de bò, kounya m fann li yon bò. Are we gonna get them together in Guys, kounye a, nou prale nan yon zoo. So se sa m met sou mwen. Wi, why pak yo mete? The Wizard. Guys, m vini nan water park lan la. M pa t vini ak costume de bain. M vini ak costume de bain wi, but m kite l lakay. So, e babe sèlman k ap benyen. M jis chita la. Relax. Relaxing. Be lòt bò a, be ap benyen. Men wè li jis nan fon lòt bò. Gade, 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 gade ti tèt li. Jan nèg sa tizè pisin. Alright guys, apre sa, m pa konn sa n ap fè. Nou ka ale nan kazino a, maybe. Petèt nou ka ale nan kazino a, or I don't know sa n ap fè pita. Oubyen nou ka al lakay. So, n ap wè talè, ok? Hello guys! Bon, m vin fè yon ti update nou jodi a. Paske m santi m pa update nou ditou. Paske m pa pick up kamera ditou guys, cause m gen bagay m ap fè. But mwen pwomèt nou m ap fè better. I'm gonna do better lè m rive an vakans, lè m al an vakans lòt kote a. M ap pick up kamera a pi souvan. So yeah, m te bezwen fè yon ti update nou. Mezanmi pa may cheve m non. Ah, men, fòk nou manyen wè m konsa tou mezanmi. Fòk nou manyen wè m an ti mafi tou. E pa toutan pou nou wè m an Beyoncé. Yè m te fè yon pakèt bagay, m te jis pa t filme, but m pran kèk ti videyo sou telefòn mwen. M ap mete yo la. Mwen kwè m t al nan bal yè swa. M t al nan bal New Look avèk T-Vice. Epi tou avan sa, mwen t ale nan cookout avèk matant mwen, mennaj mwen, pitit matant mwen yo, and then kouzen m, kouzin mwen, timoun kouzen m yo, like, m ap mete yon clip, m ap mete yon ti clip pou nou, but m pa t vrèman pick up kamera. So, yeah guys, se tout sa m te fè. So, kounye a la m pral fè manje, mennaj mwen al travay. M kwè jodi an se dènye jou travay li, demen si Dye ve li off. So, yeah. Alright. M pa konn kilè ankò m ap pick up kamera. But demen si Dye ve m sipoze kondwi ale Boston pou m al pran flight mwen an, paske flight mwen Boston m ap pran l.